konnen m renmen bagay sa anpil. E, men nan kòmansman ane sa, sa m vle di se lapè, linite, tèt ansanm pou peyi Dayiti. Se sa m vle, se sa m swete. M ta swete tout moun konprann sa, pou peyi a mache, se nan tèt ansanm sèlman l ap ka mache. Donk, nèg ki konn fè mete moun ansanm pou kraze, pou brize yo, m ta mande yo pou yo ede nou mete moun ansanm pou nou konstwi pito. Paske lè nou divize, lè n ap kraze, brize, men viktim nan, viktim nan se nou menm. E pa nèg ki voye moun fè dezòd la. E pa Jovenel Moïse, se pa Martelly, se pa Aristide. Se pèp la ankò ki viktim. Donk m ta swete ke moun ki konn met moun ansanm pou kraze yo, ann ede nou met moun ansanm pou n konstwi, paske nou menm se konstwi nou ta renmen konstwi yon peyi. Pou nèg Tabou Combo yo pa oblije abite aletranje. Se pa vle yo vle abite aletranje. Fredi ap touye yo. E paske aletranje gen plis opòtinite, gen plis posibilite pou moun viv. Donk kòm yo jwenn wout lan, yo pran l. Sweet Micky pa oblije al jwe lòt bò tout tan. Fò n ta ka jwe bò isit. Donk nou vle yon peyi nòmal. Donk m ta swete ane sa a nou pran desizyon tout lidè yo, ke l te Jean Bertrand Aristide, ke l te Martelly, ke l te Jovenel Moïse, paske nou gen yon pèp k ap mal manje, nou gen yon pèp k ap soufri. Donk m ta swete pou 2019 la, se la nou rive met tèt nou ansanm. Oke, donk nou p ap fè politik aswè a, men m te vle di sa. M salye tout moun ki la yo. M ta swete medya yo, pou n ede gouvènman an fè travay pou pèp la, pa mete plis divizyon. M swete ke radyo ki te boule a, madanm nan rekonstwi l pou l kontinye fè travay li, men pou l fè yon pi bon travay pou edike popilasyon an, pou mennen peyi Dayiti kote n vle mennen l lan. Gon jan w ka kritike, gon jan ou ka rele prezidan w di l prezidan m pa panse sa bon. Men lè w kanpe nan radyo pou w ap fè bri tout lajounen, se afè pa w w ap jere. Donk, m ta swete ke tout moun met tèt yo ansanm pou nou di Ayiti dabò. Paske yon ti pwoblèm senp, tankou pwoblèm trafik la, nou poko janm pale de li. Yon trafik nan bounda nou 24 sou 24. Nou pa janm di kilè n ap sispann enpòte machin. Machin ap antre chak jou. Nou pa janm di kilè n ap kòmanse agrandi wout. Nou pa janm di kilè n ap fè yon lòt vil Pòtoprens gen twòp moun. Epi n ap ranse, n ap kraze, n ap brize, epi bagay yo ap monte sou nou. Moun ap fè timoun toujou. Nou pa wè ke kòmsi m ta di w Leta pa gen bidjè, pa gen mwayen pou l jere tout moun sa deja. Ki politik ke n ap mete an plas pou sa? Pou kontwòl de nesans. Donk gen de bagay serye k pou abòde, ann sispann pale tenten. Ok. Lòt jou gen yon nèg ki di m li pran nan yon trafik, li manke mouri. Yo rele misye, yo di misye madanm ni ap akouche. Nou te tande bagay sa? Yo rele misye, yo di misye madanm ni ap akouche l lopital. Pou misye desann lopital la, li pran nan yon trafik, li pa gentan rive. Tan pou l rive, l jwenn timoun nan ap fè preparatwa 2.